So n ap di lonè la, nan lakou a, nou antre ankò, e nou espere ou di respè. Ay, se konsa pou n antre nan lakou lakay nou. Se konsa pou antre nan lakou lakay ou. Jodi a nou pral pale de lespri yo. Sa ki genyen nan vodou kòm lespri. Gen anpil lespri, nou p ap ka pale de tout, but nou ka ba w yon lide de sa moun toujou ap di, de sa moun toujou ap pale. E m vle pale avè w de yon fason espirityèl. So, gen de fòs nan vodou, menm jan gen de fòs nan lavi, menm jan gen de fòs nan tout bagay. So, si w antre nan relijyon krisyanis pa egzanp, se relijyon sa m gen lenpresyon ki plis popilè, ke moun konnen plis. Nou ka di, yo toujou montre w fòs ki fòs Bondye e fòs ki fòs Satan. Fòs Bondye a se bon fòs la e fòs Satan an se move fòs la. But se pa gon fòs nan pwotestan yo ansenye w youn nan fòs yo pi fò pase lòt o youn nan fòs yo pi bon pase lòt. Ki se yon manti, paske tou lè de fòs yo, yo se menm bagay. You know, paske Satan se fèt pa Bondye, Bondye ki fè Satan, si Bondye, si Satan te yon move fòs, Bondye pa t ap fè l. So se pa lèzòm ki pou di Bondye kiyès ki pi bon, kiyès ki pa bon. So Bondye fè l e Bondye kite l, Bondye ap sèvi avè l. Paske Bondye ap sèvi a Satan, e Satan o sèvis de Bondye, paske nan menm nan Bib lan, lè Jòb moute nan syèl la, menm jan kote tout lòt zanj yo ye a, Jòb di ke, Jòb di avèk Bondye ke, Satan moute nan syèl la, e pa Jòb, li di avèk a Bondye ke Jòb ou wè w ap sèvi la, k ap sèvi w la, e paske ou ba l tout bagay ki fè misye ap sèvi w. So, epi Bondye di, bon, si w vle fè yon bagay a misye, ou mèt fè li, but pa touche kè l. Bondye bay Satan opòtinite, privilèj, dwa pou l fè Jòb nenpòt sa l vle. E kiyès ki Satan? Daprè pwotestan yo oubyen daprè krisyanis, Satan se kote ki pa bon an. Kiyès ki Bondye? Bondye se kote ki bon an. But nan Bib lan, yo gen kominikasyon kote ke youn pale a lòt, e youn voye lòt al atake moun, ki se moun ki t ap sèvi Bondye, pa moun ki Bondye, bon, ki pa t ap sèvi Bondye non, pa moun ki t ap fè bagay ki mal non, Jòb, ki t ap fè bagay ki byen, tout sa l fè nèt nan tout vi l, se te, li te dedye l avèk Bondye. So, nou p ap antre nan Bib lan twò fon, but de fòs sa yo, ki se Satan ak Bondye, oubyen ki se fòs pozitif oubyen fòs negatif, e fòs negatif, oubyen ki se fòs bon avèk fòs pa bon, tou lè de fòs sa yo, tou lè de bon pou vi an, paske vi an p ap fè sans san yo. Si tout bagay te bon senpleman, moun pa t ap janm konnen kisa pa bon siyifi. Si tout bagay te pa bon senpleman, pa gen moun ki t ap janm konnen kisa bon siyifi. So, tou lè de gen sans pa yo. E m respekte Bondye tou, si Bondye kite l fèt jan l fèt lan, se paske li, se konsa li vle l fèt. So mwen menm m pa ka jije l. So menm nan vodou tou gen yon sans ki pa bon, gen yon sans ki bon. Sans ki bon an rele rada, kote ke lwa yo, tout lwa ki la yo se lwa ki bon, se lwa ki renmen moun, se lwa ki ede moun, ede moun chèche tretman, ba w pwosperite, ba w cham, ba w lajan, montre w kijan pou fè kòb, montre w kijan pou atire byen, montre moun fè tretman pou maladi. E gen lòt rit la ki rele rit petwo, ki se rit ki pa bon an. Rit sa a, se rit kote lwa yo trè mechan. Lwa yo, si w rele lwa a pou yon moun, l ap di w poukisa w pa touye moun nan, poukisa w pa fè sesi, poukisa w pa fè sela. But nan vodou, moun ki bon vodouyizan, li itilize rit cho a pou pwoteje moun. Pa egzanp, yon moun ki bon, ki pa konn kijan pou batay, wè, li p ap ka defann ou. Fò w chèche yon sòlda pou defann ou, menm jan w peye yon sekirite, yon sekirite se yon moun yo ki aprann kijan pou pwoteje yon kay, kijan pou pwoteje, fè bodyguard yon moun, kijan pou fè tout seri de bagay, se yon moun konsa ou bezwen pou pwoteje w. E lwa sa yo se nan sans sa, moun yo konnen kijan pou fè mal, yo konnen kijan pou pwoteje moun. Se moun ki bon vodouyizan yo itilize yo pou fè pou pwoteksyon tèt yo, pwoteksyon pitit yo, pwoteksyon mete gad sou fanmi yo. Alò, E se de chan sa yo ki genyen. But nan chan petwo a, nou konn tande pale de Danbala, nou konn tande pale de Ayida, nou konn tande pale de Èzili, nou konn tande pale de Ongou, you know, so, ki se plis komen lwa ke moun toujou tande pale de. But gen anpil lòt, gen Bosou, you know, gen yon ekip lwa ki, ke moun pa janm tande, but ki fè pati de vodou tou. But an nou pran Danbala ki se, yo toujou, li se senbòl koulèv. Koulèv se senbòl Danbala. E lè l vini tou, se yon moun li manifeste tankou koulèv. Paske se moun yo vle se koulèv pou l ye. But Danbala pa koulèv. Paske koulèv se se yon bagay materyèl li ye. Koulèv se yon bagay ou ka touche, Danbala se yon bagay ou pa ka touche. Ou pa ka touche lespri. But si moun yo vle l manifeste nan fòm, li manifeste nan fòm moun yo. Mwen menm Danbala pa vin nan rèv mwen nan fòm koulèv. M pap aksepte Danbala vin nan rèv mwen nan fòm koulèv. Se rèv mwen li ye, pa rèv Danbala li ye. Danbala sipoze tande m pou l vini nan rèv mwen jan ke m vle l vini. Se pa rèv pa l li ye. Alò, sa m vle fè moun santi sè ke lespri an, li ka manifeste an lespri si ou vle l manifeste an lespri. But anpil moun, yo nan vodou yo pa konn sa. Si moun nan te gen chwa, li ta prefere lespri an manifeste an lespri ke si l manifeste an yon bèt. Menm nan owoskòp, chak moun gen yon bèt kòm siy oubyen gen yon bagay kòm siy. Gen moun ki towo, gen moun ki lyon, mwen se yon lyon, gen moun ki sajitè, gen moun ki, ou gen yon animal nan ou, ou gen yon sans nan ou ki animal, menm jan lespri a tou. You know, so se pa yon bagay ki twò mistè ke moun pa ka konnen, you know, se yon bagay ki senp. So, yo manifeste li, but Èzili manifeste tankou yon fi. Èzili Freda manifeste tankou yon bèl fi ki chaje ak bagay, ki chaje ak bijou sou li, ki sanble ki rich, ki ka ede w rich si w vle. Èzili Dantò ki gen yon pitit ki se yon manman, ki konprann kisa sa sinifi pou yon manman, you know, espesyalman yon single mom, yon manman ki pa gen, ki gen yon pitit sou bra li ki pa gen papa, bagay konsa. E li konn tout trick, li konn lavi, li gen eksperyans. E se sa sa sinifi, lè yon moun ou gen yon pitit, ou sinifi ke ou gen eksperyans, ou konn lavi, ou fè anpil eksperyans. So ou gen anpil sajès, ou gen anpil bagay pou w pataje. E se sa Èzili Dantò prezante. Ogou ki se yon defansè, ki se yon sòlda, ki se yon jeneral, ki goumen, ki ede w batay nan tout bagay sa yo nou bezwen yo. Legba, you know, ki se nèg ki gen kle lespri w nan men l pou ouvè pòt lespri yo pou ou si w bezwen pale a lespri yo. Ki pou, se Legba pou rele pou di Legba ouvè baryè a mwen pou mwen avèk Danbala, ouvè baryè a mwen pou mwen a Èzili, ouvè baryè a mwen pou mwen a tèl lespri. So, but lòt lespri tankou Ti Jan Dan Petwo, Marinèt Pye Chèch, Kafou, Simbi Makaya, tout lespri sa yo, Bosou, Kriminèl, Brav, lespri sa yo, yo nan rit petwo e yo mechan anpil, e yo itilize yo pou fè, pou pwoteje kont mal. You know, pa egzanp, si yon moun ap vin fè yon bagay ki dwòl, ou konprann, ou Ti Jan avè w, oubyen Agawou ansanm avè w, oubyen Ogou ansanm avè w, oubyen youn nan lespri sa yo ansanm avè w, Simbi Makaya ansanm avè w. Menm nan mizik yo di Simbi Makaya antre nan simityè m a rele wa yo yo, lenmi bare mwen. Sa vle di yo itilize lespri sa yo pou pwoteje, pou fè pwoteksyon. But, chantè a pa di Simbi Makaya ann al touye yon moun, Simbi Makaya ann al fè bagay ki mal. But gen anpil moun ki gen movèz fwa ki ka itilize lespri a pou fè bagay mal. Menm jan lemond, kounye a la, si w ap gade mond lan, mond lan a 80 pousan se mal k ap dirije li. But se paske lemond vin mechan. Le monde c'est un monde méchant. The world is a nasty and a wicked world. That's why mond lan konsa. But se pa lespri ki fè sa, se moun. Paske moun yo bliye ke se yo menm ki an premye. Se pa lespri a ki an premye. Se ou menm ki an premye. Paske ou menm ou gen lespri, ou gen am, ou gen kò. Lespri a pa gen kò, lespri a pa gen am. Lespri a bezwen w pou l manifeste, lespri a bezwen w pou l kominike, lespri a bezwen w pou l enfliyanse. Lespri a plis bezwen w ke ou menm ou bezwen lespri a. Paske ou menm ou gen lespri pa w. Si ou konnen tèt ou, si ou konn kiyès ou ye, si ou aprann konn ki moun ou ye, si ou konn ki lespri pa w, kijan pou sèvi avèk lespri pa w, ou ap ka konn kijan pou fonksyone a nenpòt lòt espri, you know. So, sa m vle di ankò, lespri yo rete lespri. Ou ka rele lespri a, ou fè l desann nan yon wòch, ou ka fè yon wòch pale, ou ka fè yon wòch vin sakre, kote ke wòch la sanse vin yon bagay pou ou, se yon bagay espirityèl li vin ye pou ou. Sa depan de kijan ou menm ou vle fè l. But lespri a rete yon bagay espirityèl. E si tout moun sèvi avèk lespri espirityèlman, li 10 fwa, 100 fwa, 1000 fwa pi bon pou ou. Paske ou pa nan fòm. Lespri pa gen fòm. Si ou menm ou ta vle vin pran fòm yon lespri, l ap pi bon pou ou, menm jan vodou sinifi let's be the spirit, you know. So jodi a, se pou nou fè vodou, panse vodou, konprann vodou an lespri, e sa ap mennen nou pi lwen ke si nou panse tout bagay materyèl, nan sans fanatik, nan sans relijyon, nan sans imaj, you know, ki p ap mennen nou okenn kote, ok. So, jodi a la, se te sa m te gen pou m pataje ansanm avè nou. Trè enpòtan. So. swete nou enjoy li. Bye.